santi m kontan paske m wè w la pou nou fè yon ti pale. Santi w lajwa? Monchè lave je, sa m ap apri de ou, m pa santi m kontan. M ap poze de grandèt, nou ka poze lòt ti keksyon, nou kapab pote ide pou lòt. Se sa. Èske w konprann mwen? Aha. Monchè, m apri nouvèl, m tande kounya ke se nan malfektè w lage w. M pa rantre nan vi prive w. Wè sa m di w la? M pa antre nan vi prive w lave je. Oh, no, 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 no. Lè w fou, moun al anba tè la, l pouri anvan lè, se yon bagay ki di. Malgre Ayisyen bat, Ayisyen vrèman mande pou fè yo mal, vrèman. Men m pa renmen l pou ou lave je. M pa renmen l pou ou. Nou fè lekòl an nou ansanm lave je, m pa renmen l pou ou. Ou chanje 12 janvye. Lè. Tranblemanntè te pase. E sa? Ou chanje ou make nou t al Latibonit? Wi, lè sa, vrèman, m te ansanm ak ou. M pa ka bay manti. Enben la, lè m te ansanm ak ou la, bòkò a te di y ap ban m yon pwen pou nan mwa desanm. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Kòman w ye, madanm mwen? Mwen anfòm. Tou li menm bezwen w, yo te ban m yon komisyon pou m ba w. Men kouman w flenge konsa ak yon ti valiz nan do. Nan jaden m soti tou li menm. Ou malfwendeng nan kò w. Ou chèche kabrit yo pou mwen, madanm? Ou mèt tann mwen konpè lave je. E sa w gen? Tou li menm. Ak ki moun w ap pale la? Men se mari w wi, ak mari w m ap pale. Mwen mesye sa m pa fwot ansanm ak li. Lòtrejou li sot leve yon mò. Ou wè menm kay kote li rete a m pa rete. Sa w ap di m konsa? Nan lweyaj m ye, yon chanm kay. Konsèy m ap pote pou li. Kay m anfème pou m rete. Antouka tou li menm si se mwen ki te ou m pa pale ak granmoun sa non. Li sot leve yon mò lòtrejou. I gon ti bebe nan, i fin leve mò a ak yon ti bebe i mache konnya. Sa w ap di konsa? Ah, wa gentan konnen tou li menm. Mwen pa konsa, mwen pa se yon konsèy m ap pote pou li pitit e malfektè pou se Ah, i sot leve yon mò lòtrejou la. Sa fè 5 jou li leve yon mò. Sa vle di nou se pa. Men gon moun ki mouri la, m tande yè swa pandan y ap pase nan koridò kote m rete a. E, oh, demen si Dye vle, fò m leve mò sa, fò m manje vyann. Mezanmi! Oh, m pa ka pa manje vyann. M di Bondye mèsi li te retire m anba mesye sa. N ap palman, manman, n ap palman. Pa gen pwoblèm. Mèsi pou konsèy la. Non ti jaden m soti, m grangou la, m wè w vrèman, m wè w vrèman. M konn tan ansanm ak li toujou. Jezi, lave je frè m wi. Vye nèg. E sa madanm lan di w la? Monchè, di bèt rantre nan jaden, sakaje jaden, wa ke nou pa men. Woy. Paske mwen pa ka rantre. No, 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 no. Men wi, an nou tounen nan menm chapit an nou an. Li sot di w bon konsèy la. Wi, se sa menm. Epi se konsèy li pa gen madanm ou di. Ou pa rantre twò fò. Mezanmi. Men laverite ou konn chwazi, li pa konn chwazi. E laverite ban m di w. Nou sou menm pwen an. Se sa. Lavi se fè bal la pa bon. Ou pa konn fè moun, ou pa kab detwi moun. Monchè, sa k pase la? Lòt jou m pote yon tchou bay, yon tchou a kòchon. Mezanmi, lave je frè mwen. Ti kòchon sa, konpè tou li menm. Lave je, èske w apote levanjil? M ta renmen w pote levanjil, lave je, pou Jezi chanje lavi a w. E tan w ye la w sanble ak lanfè, lave je. Monchè. Sa se inik zanj konpè an m gen nan kanton an. Tou etèn m pa wè sa ankò. Tou etèn li mouri. Bon, m ap nouvèl la, men m tande kwè t ale nan leve mò. Nan leve mò, m kwè yo tchwe yon mò pete kwè. Kè m di w yon pawòl. Men ou menm tou fò w veye w, fò w veye w. Epi, yo voye m nan kou 100 pwèl. E bwa, e bwa. Sa ye la, nan kou 100 pwèl? Nan kou 100 pwèl. Men mwen wè! Jan mwen wè l mouri. Non. Jan mwen wè l mouri, Monsye Nicolas, solèy de jistis. M pa genyen, monchè a. Kou 100 pwèl sa a, y ap fèt a minwi tapan, m prè mande. Repentez-vous, la, repentez-vous, frè mwen. Kounye a levanjil. Repentez-vous. Paske lavi se sa mwen k ap pase deyò, fò w sonje wi. Donk gen tabak. Ay, ay, ay. Kòman li fè wi? Repentez-vous, lave je. Lave je, frè mwen, se yon ti manba m t ap manje. Ki fè wè sa. Lè m ap pale, w pa chak lè m vire konsa. Se w ta pran tabak la, m pa ka pran vandan w. Lave je, Jezi pa di tout sa. Enben, sa. Lave je, bon m di w yon bagay. N ap pale serye koulye. E sa? Èske w konn leve mò? Bon. Pa pase kwochi, pa pase kwochi. Paske mwen, ou soti nan malfektè a, ou pran tout ay pou ou. Ou pran tout ay pou ou. Depi m la, sèl defen grann nan m leve deja. Sèl. Fanmi yo. Fanmi yo. Non. Fanmi yo ou leve. Li te fè m twòp tò. Li te fè m twòp tò. La mesye mwen m di w sa m ta renmen pou fè, m ta renmen pou repanti. Repanti la ki jou? Otrejou m tande ou tiye pita Desalin nan. Menm Desalin ou anwo nan mòn, nan mòn kritik la. Non. Nan ou tiye pita. Ki sa i fè w? E pa mwen ki tiye pita. Ou pa ka manje m. Se yon neve ki alake m la kan, m alake la kan an kritik bòkò. Epi mete dèyè manje, ou konprann? Sa se malfektè w ye. Antouka lave je frè mwen se sa m te gen pou m di w. E m pap ka pale avè w plis. Men madanm nan di bèt rantre nan jaden an pou chache yon mwayen pou al klotire. E kilè w pral ak m Latibonit? Bagay sa yo m pa gen tan pou yo kon lave je. Paske mwen Jezi chanje m, wè, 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 wè. Nou twòp pou ale la kanmenm ti bòkò a. M pa pral nan bagay sa ankò lavi. Lavi je m santi m kontan pou nou t ansanm. Avèk Bondye. M gon pawòl pou m di w. Pawòl sa m di w la, nan zòrèy m ap ba w li. Lavi je. Madanm ou di li te marye avè w, epi w toujou pran tabak toujou. Yo kwè ak ou de sa. Lavi je sa, sa se yon ti pwoblèm li ye, m ka chanje sa. Yo di w moun k ap pran tabak pa bwose dan l. Kòman? E sa pastè a di w? Pastè a pa di w nan Sòm 54, nan fimen tabak, nan monte lafanmi tout dan kanni. Enben, nan monte lafimen tout dan kanni. Kòman li fè konnen m pran tabak? Swa ni madanm an gentan di sa. Lavi je, antouka, chanje, chanje vou. Enben, oke, m ap swete w ale nan Sòm 54 vèsè tabak. Kòman li fè konnen? An montan lafimen tout dan kanni. Ou pa bwose dan w. Lavi je, chanje wi. Sispann pran tabak. Ankò. Se pa m bliye mouchwa m ap pale ak konpè Toulimen konsa. Sa k pase? Bagay sa yo son bagay veritab pwoblèm wi. Malfektè sa, ou pa janm oke menm ou pa janm pwòp menm. Sa di. Frekan. Apwoche sa ke mwen. W ap fè 17 minit atè a la. Kote m ye la? E malfektè fè m tonbe vre mesye.